Big up tout gang mwen yo, kijan nou ye? Antouka, mwen konnen nou byen. Mwen vin ak yon nouvo videyo jodi a, mwen vin prezante nou yon jèn trapè ke nou tout konnen, mwen vin ban nou plis detay sou li. Anvan nou antre pi lwen nan videyo a, n ap ba w yon ti poz pou w ka abòne, pou w ka kite yon like pou w di sa w te panse de ide a, n ap tounen talè. Depi l kouri, pa gen afè l te inosan. Pot ti bokit pou seche san l. Nou tounen apre poz la, nou vin pale w de Davidex. Delice Beckham ke nou tout konnen sou non Davidex, misye fèt 21 septanm 2003, Pòtoprens nan komin Kafou ki se inik komin ki bay plis talan nan peyi an. Non papa l se Delice Mario e manman l Jolibois Myriam. Daprè atis la, li gen yon frè ak yon sè e atis lan fè nou konnen rezon ki fè l antre nan trap se paske li renmen mouvman an e li gen talan pou l fè l. Atis la ap evolye nan gwoup li ki se Bebe King, m pap ba w manti, nèg yo gen talan, yo gen vibe e yo ka fè mouvman an byen. Misye se premye nèg nan gwoup lan ki pase sou chanèl la, m pap ba w manti, m espere w ap jwenn lòt nèg yo kanmenm. Atis la fè nou konnen ke li nan mouvman an depi a 14 an e yo se mouchwa ble paske yo se Crip men yo mache a nwa paske mafya kolabo ak Crip. San n pa pèdi tan, ann al gad vibe atis la ansanm. Pa neglije fè yon kòmantè pou di nou sa w panse de atis la. Ou renmen sa son rèv, lekòl lage bal kerèl. Ou renmen dam fout ou nan krèy, ou sobe tou bal pran dwèt. Bèl tèt, mouda plat, mwen pa vire ap chyen dri. Lekòl lage mache pye w, pa kana pa fè dlo. Chache vòk avè m ap chire w, rele besi vin ede w. W ateri avè m sakaje w, mwen sele w mwen monte w. Gade w moriman w pè gade l, pa gen kapris w ap vale l. Parèt nèg nan m kòmande, fè w bliye kilòt prefere w. Se jan nou wè l la, atis la rèd anpil e m pap ban nou manti, li gen lòt mizik ki gentan out deja, m ap fè nou tande yon ti bout ladan yo. Depi l kouri, pa gen afè l te inosan. Pot ti bokit pou seche san l, madan marye l ki balanse l. Drip, drip, gad on flex, marijuana m nan kòbèy. Fo sachè nwa pou m ka likide l. Depi chèf la antre l tou wè m pa inosan. Li retire kagoul li moutre m li gen kran. Aranje w pou al travay nan mòn. Sa w pa vle a se li ou pral wè. Lè nou fimen tèt nou kraze. Nenpòt wout gòl pou mwen son lak. Mete egwi fout li raso. Bouyi nan savon m ap kòche l. Li sezi m ap fonse l. Mouchwa ble nou briye. Nou gen lajan nou gen bitch. Galil nou yo gen papye. Chèf la rantre m inosan. Mwen chita apa m ap pran sant. Davidex sou balans. Chache balanse m w ap dead. Madanm ou pa fè rèd. Li mande ble maji. M pap ban nou manti, mizik sa rèd anpil e se youn nan mizik atis lan m pi renmen. Men atis lan gen mizik k ap prepare toujou, yo poko lage, men m ap ban nou yon ti sispens ladan l tou piti. M pap ba w manti, si w renmen mizik lan menm jan avè m, pa ezite klike oubyen al nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn lyen mizik lan, al abòne a atis lan pou w pa rate youn nan track li gen pou l lage yo. Gè a fini, misyon akonpli, nou mare tout nèg yo pot bourik sou kad, nou voye bal nan kay, yo pat gen kran, yo pat gen kran, kòmanse dekapote granmoun ak dlo nan je nou pot zam sou bouwèt se nan gè n ap vini, Davidex le majè. Po! M pap ba w manti, gen talan, gen vibe e nou gentan wè ki atis ki gentan pran frap, m pa vin pou zen, n ap vin a sa yo nan yon lòt videyo. Pa neglije al sipòte atis la si w te renmen ide nou te pote pou ou an e toujou klike pou al jwenn videyo l yo paske w ap jwenn tout lyen yo nan deskripsyon videyo a. M pap ba w manti, ou p ap regrèt. Si w ta renmen feat a atis la, kontakte m pou w ka jwenn nimewo atis la e si w ta renmen nou fè yon videyo ki pale de ou, pa neglije fè sa, m ap tann ou. Bye bye, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. A la pwochèn. Depi l kouri, pa gen afè l te inosan.